E ou di Benoît Laguerre desann a madanm ni Ayiti. L al nan imigrasyon li fè yo bay madanm ni yon paspò ki di se konsil jeneral Balawouna. Nan paspò a, nan paspò a make konsil jeneral. Mwen esplike w byen. Premye paspò madanm Benoît Laguerre te genyen an, li te di minis konseye. Ok. Se ke lè w gen paspò minis konseye a, ou pa gen dwa rete chita nan konsila, ou dwe ale nan anbasad la. Ok. Enben, lè moun yo wè sa, Benoît Laguerre tande ke yo pral mande pou madanm ni pou ministè lan, li kominike avèk Claude Joseph, misye desann Ayiti avèk madanm ni. Lè l rive Ayiti a madanm ni, l ale nan imigrasyon san yon lèt de ministè afè etranjè epi l fè yo chanje paspò bay madanm ni. Èske ou gen paspò sa a? Ou genyen li? Ah monchè, a pa m di w ret tann mwen mèkredi frè m pou m kraze peyi a avè w. Wouyy! Mèkredi Azael m ap voye tout bagay ba ou chèf mwen. Tande m di w bagay, èske Jovenel te konn di w sa l ap sibi? Tande, èske Jovenel te konn di w sa l ap sibi anba nèg yo? Chèf mwen, mwen menm k ap pale avè w la a, prezidan te di m ke li pa gen ni rele, ni soti sou tèt diplomasi a an Repiblik Dominikèn. Paske diplomasi Repiblik Dominikèn nan se yon diplomasi ki vant li ye. Se yon diplomasi ki gen yon vant ozanchè. Pa egzanp, le petit frère de Kalanbè te fou dèyè djòb sa. Wencesclas. Wencesclas. Paske Wencesclas ta prale an kanpay sou Jovenel lè yo t ap pwojte pral gen eleksyon. Wencesclas te an negosyasyon avèk depite Benoît Laguerre pou l te kapab jwenn konsila. Se mwen menm ki rele anmwey, m di non mesye nou pa ka fè sa. Nou di si gon moun ki pou vin nan konsila l ap vin yon moun nouvo ke nou pa rekonèt, ke pyès moun pa rekonèt. Epi pou nou chita sou tab avè l, pou nou mande l men kisa pèp la gen bezwen. Mesye, se sou Ti Claude wi, madanm depite Benoît Laguerre renouvle tout badj diplomasi a ki te ba Lawona, tout moun ki te ba Lawona, moun nan pa konn li, li pa konn ekri, epi w wè l gon badj konsila Dayiti nan men l wi. Wouyy! Mwen gen moun ki sou Ti Claude Joseph ki jwenn badj wi, ki pat, ki son moun ki sa l fè, se nan mache l al vann avèk badj la wi, badj diplomatik la. Bon mwen menm, m ta renmen pou Ti Claude rele pou Ti Claude ta demanti. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la! Ou di gen moun ki gen badj diplomasi ayisyèn nan men l, epi nan mache l al vann? Madanm depite a, ke madanm depite a te ba yo sou Claude Joseph. Ke badj sa yo, badj sa yo se moun k al dèyè pèpè Ayiti. Oh! Pou vin antre an Repiblik Dominikèn, se moun k al dèyè tenis Ayiti pou vin an Repiblik Dominikèn. Si ministè afè etranjè vle fè yon envestigasyon, ke l antre an kontak avè m epi ba yo nimewo m. Oh! Tan kanpe la, m poko konprann. Ou di m gen de moun ki genyen badj ministè afè etranjè sou Claude Joseph. Se moun k al achte pèpè pou revann. Ya, yo gen badj la nan men epi yo desann Ayiti, y al achte pèpè. Gen moun nan k al achte tenis. Paske militè dominiken an, militè dominiken pa tcheke yo. E mwen menm m gen nèg mwen konnen, mwen gen nèg mwen konnen ki te nan pwoblèm Ayiti, ki antre Repiblik Dominikèn, lè ke Benoît Laguerre vin repran pouvwa a sou Claude Joseph. Ok chèf mwen, lè ke Benoît Laguerre vin repran pouvwa a sou Claude Joseph, nèg sa yo gen badj nan men yo, yo desann Ayiti sou machin prive yo. E si leta ayisyen vle konnen, nèg sa yo ap touche sou gouvèneman Benoît Laguerre nan avèk Claude Joseph, depi lè Ti Claude te la, nèg sa yo ap touche 18 mil pèso. Èske yo peye yo tou? Tande, moun k al Ayiti k al achte tenis, te pèpè pou l vann a badj la, èske l touche tou nan konsila a? Wi, yo peye yo, wi. Yo gen dwa mete, m gen moun m konnen k ap touche 7 mil, 7 mil pèso, 120 dola ameriken, epi lè yo voye bay ministè lan, yo di moun sa yo, se kowòdonatè yo ye, epi se moun k ap touche 300, 400 dola US. Men lajenès la. Se sa k fè w wè, se mwen menm wi ki vin batay. Se batay mwen fè kont Ti Claude. Paske ou menm se kounye a w met tèt ou nan batay la. Ou pa t konn batay sa a. Batay diplomatik la, gen moun se pandan Ti Claude vin retire tèt li, vin pa nan diplomasi a y ap rele anmwe. Non, mwen menm depi lè Ti Claude parèt tèt li avèk bòpè l la ki mete l la, m te gentan ap rele anmwe mwen menm. Mesye, mesye Azael, se depi an 2016 wi m ap batay kont nèg sa yo nan diplomasi a, kont Benoît Laguerre. E fò m di w byen, mwen te batay anfas Joseph Michel Martelly. Alò, si m konprann, lè Claude Joseph ale bò lòt bò a la, se kay fanmi l l ale, pa e bòpè l lòt bò a. Ou konprann? E wi. An bay la monchè. A ba m di w, a ba m di w depite Benoît Laguerre achte yon vila, yo te mennen Ti Claude al wè l lè l al an Repiblik Dominikèn nan. Oh! Paske lè y ap pase, se nan wout sa pou yo pase. Non, pa fè manti monchè, pa fè manti. Di bagay la klè. Ou di Benoît Laguerre achte yon vila Sendomeng. Ki kote li ye? Adrès la kote li ye? Achte yon teren. Benoît Laguerre achte yon teren pou l al fè yon vil an Repiblik Dominikèn ki rele, kote a rele La Guasara. Bon, ou konnen m pa pale panyòl e m pa konn lòt bò a tou. Ou konprann? M pa ka repete mo a. M pa ka repete mo a. La Guasa. La Guasa? A m ap di w se sou Ti Claude. A m ap di w se sou Ti Claude Joseph li achte teren sa yo. Paske se sou Ti Claude Joseph Benoît Laguerre vin gen plis kontwòl de diplomasi a. Benoît Laguerre pa t gen, lè li te kòmanse an 2016, li te gen de depite e senatè ki t ap ba l bourad. E si senatè, si senatè e Bouj, e si senatè e Moïse ap tande m, depite Moïse, si depite e kòman rele misye, tout depite yo nèt gen dosye Benoît Laguerre la nan men l. Tout depite ki sot pase yo la gen dosye Benoît Laguerre la nan men yo. Men se 10, se 10 depite ki tap manje lajan konsila avèk Benoît Laguerre mèkredi nan nouvo emisyon lan map voye l ba ou, map voye foto nèg sa yo ba ou. Bon, tande, m pral poze yon kesyon la, m pral poze yon kesyon, m pa konn si w ka reponn kesyon sa a, èske nan tout lajan kap brase la yo tou, e kòm m wè Claude Joseph ap fè yon toune nan entènasyonal la, li te Kanada avantyè la a, ki fè ke gang yo manke touye mwen, e yo manke touye Doktè Fils-Aimé, misye te Lafrans tou li t al payaya, men ou menm, kote w panse l ka jwenn kòb sa yo menm? On sèl bagay m kapab di, tout moun k ap batay kont Claude Joseph yo al chèche konnen ki Siryen ki bòs Claude Joseph. Paske Ti Claude pa gen lòt bòs ke li gon Siryen ki bòs li. Menm Siryen li te batay pou li an 2004 la, se menm Siryen sa k ap swiv li avè l toujou. Gen nan Siryen yo ki divize avè l. Paske kon e lè ke n ap gade Boulos, Boulos divize avèk Ti Claude. Men alò, nou dwe konnen pou ki moun Ti Claude te fè batay 2004 la. Se la ke m anvi pèp la konprann sa k ap fèt la. Se batay, se nan batay 2004 la pou al konnen ki moun ki Ti Claude. Paske Ti Claude moun yo ap gade y ap bat bwavo jodi a, yo pa konnen l. Paske an 2004, èske Ti Claude t ap travay pou entènasyonal la oubyen Ti Claude t ap travay pou oligat yo? Paske nan oligat yo ou gen 2 tip, gen youn ki kowonpi, gen youn ki pa kowonpi. Kounye a se pou n al gade ki pou ki oligat Ti Claude t ap travay an 2004 ke l rete li toujou gen relasyon avè l epi jodi a an 2022 l ap vin parèt tèt li kòm papa bon kè. Se pou n chèche konnen ki oligat ki te pwofite bay prezidan an Ti Claude. Paske Ti Claude pa t sot nan afè pèp chèf la. E. Lè m ap tande Morvan tou dènyèman, lè m ap tande Morvan, Morvan di yon bagay tou dènyèman la ki pote m atansyon. Morvan di konsa ke lè an 2004 te gen manifestasyon, Ti Claude di l konsa, si l pa al degaje l li fè Aristide ale avè l, si l pa ede l nan manifestasyon, p ap janm gen lekòl. Egal fòk ou konnen ke ki oligat ki t ap pouswiv, ki te kenbe Ti Claude nan men, ki t ap mennen Ti Claude ale. Paske se la m anvi pou nou ale wi. Paske mwen menm, diplomasi a, se pa kounye a m ap batay ladan l. Mwen gen lontan, m ap batay, men mesye, mwen fè yon batay kont diplomasi a an 2006. Se mwen menm ki te koz ke yo te, ke yo te manke arete Harry Joseph nan vann Ayisyen avèk 60 dola ameriken. Mesye, se pa yon moun ki vin kounye a non k ap parèt tèt li nan diplomasi a. Men tande, lè yo vann moun sa yo, pou y al fè kisa, pa egzanp? Pou y al travay nan kann nan. Oh! Harry Joseph te vann Ayisyen yo avèk 60 dola ameriken pa tèt. Harry Joseph? Chak tèt Ayisyen yo te vo Harry Joseph, konsil Harry Joseph. Harry Joseph, nan ki ane? Ya, 2006 monchè. Harry Joseph vann chak tèt Ayisyen a 60 dola, pa vre? Ya, regrete memwa Harry Joseph mouri pa bon nèg ki fè peyi sa mal pou pa mouri non. Tande, kèk grenn Ayisyen yo te vann tou, pa egzanp? Men se ki Chèf mwen, sitwayen k ap pale se mwen menm ki rele Direksyon Jeneral Imigrasyon, m fè al bloke machin 3, 3 bis wi. Oh! Konpayi a, konpayi a te voye dèyè m pou yo, pou yo depòte m epi pou yo mete m kòm, kòm e, kòm Ayisyen non grata. Se mwen menm ki te pran avoka lè ke, lè ke la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la! Sa enteresan, sa enteresan. Ban m bagay la byen. E Harry Joseph ap vann tèt Ayisyen a 60 dola pou al koupe kann nan batey. Ok. Pou y al koupe kann, pou y al, pou y al, pou y al, pou y al e, e dezèvar. Dezèvar la an kreyòl se al retire zèb nan diri a. Ok. Kounye a ou menm lè w konn sa kisa w fè menm? Mwen menm m ale mwen rele direktè imigrasyon kapital. Paske lè m antre Repiblik Dominikèn se lekòl m t ale. Ok. M pa t al, m pa ka pale moun ki t al fè konncho, sa vle di moun k al fè taksi, moun k al vann pèpè. Se lekòl m t ale. Pandan m lekòl, m ap fè relasyon, m ap konn moun. Se mwen menm ki rele direktè jeneral imigrasyon an nan vil Barahona ki pa t gon biwo, m rele misye, m di l mete m an kontak avèk kapital. Lè yo mete m kap, lè direktè jeneral rejyon Barahona, yo rele rejyon sa a Región Enriquillo Sur. Rejyon Enriquillo Sud. Lè ke m rele direktè lan, li di m, o, s on gwo enfòmasyon, li mete m an kontak dirèk avèk an chèf imigrasyon epi yo voye yon gwoup nan antre Azwa al bloke machin nan. Epi lè yo pran machin nan, yo jwenn 3 bis ki te gen Ayisyen ilegal ki soti Tchòt, ki soti nan Mapou, ki soti nan tout zòn sa yo epi y ap mennen yo pou y al travay sik. Epi gen nan yo y ap pran pou yo kenbe nan sik la La Romana, gen nan yo y ap pran pou y al mete yo, pou y al mete yo travay nan, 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 nan retire zèb nan diri a. Kounye a ki sa k pase? Franck Cinéas. Èske w te la ou menm tou? Èske w te, èske w te la nan bare machin nan? Ou te la? Sa misye ap bay la? Bon non se mwen k rele imigrasyon vin arete nèg yo, vin kenbe machin yo pou yo pa mennen ayisyen yo kòm negriye al travay. Men èske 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 yo di w tou an jeneral se Thérèse Longchamp bezwen al e èske yo di w se Ari Ari e e e Ari Ari kisa ankò? Ari e m pa sonje. Ari Joseph. Ari Joseph ki te vann yo. Se se pandan m ap soti nan repetisyon nan legliz wi epi mwen wè machin nan anfas konsila Balawona lè sa konsila a te bò Alco bò wonpwen Balawona a ke jodi a si yon moun ap gade sou sou google l ap wè ke konsila sa jodi a se yon se yon se yon klinik dant dantè ki ladan l. Ok. Se mwen menm ki rele, se mwen menm ki kanpe anfas konsila m ap gade mouvman, m rele anmwe m di sa pap ka pase konsa. Epi m al, m al, m fè kontak ak moun imigrasyon. E pa dominiken te fè, e ayisyen ki fè l, e mwen menm ki t al retire ayisyen yo nan esklavaj. Sa k fè w wè koulye a la Repiblik Dominikèn gen yon sanksyon. Mesye ret tann wi. Claude Joseph pral nan pwoblèm wi. Paske se sou li menm, se sou Claude Joseph tou dènyèman la a, madanm bòpè l t ap mache al chèche Ayisyen yo al nan Duberge, nan yon kote ki rele Puerto Escondido, al dèyè Ayisyen ki ki byen miskle pou yo mennen yo al travay nan kann nan Repiblik Dominikèn wi. Ankò! Pase bon, pase bòn sware. Non men, pale mèkredi. Men poko, poko ale, poko ale. Paske ou t ap di yon bagay talè la. Ou di m ke lè yo fin bare machin nan, epi ou di m ke ou t ap di yon bagay la ki chape ou. Lè yo fin bare, tann, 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 ban m esplike w byen. Ban m esplike w byen. Apre Ari Joseph, Joseph Michel Martelly le prezidan vagabon, sa nou rele ke sanzave a, nèg ki konn desann jip li a, se li menm ki te fè Repiblik Dominikèn redwi sistèm esklavajis la sou Ayisyen. Moun k ap tande m, si yo vle, si yo pa dakò, yo, yo, yo pa dakò. Se sou gouvèneman le prezidan Joseph Michel Martelly et Laurent Lamothe ke la Repiblik Dominikèn te gen plis respè pou Ayisyen. Men sa yo te. Okòmansman, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, banm baw istwa a byen, epi mèkredi pou mwen baw bagay la pi byen. Au commencement du gouvernement de Jocelerme Privert, depite yo antre y al fon dezòd an Repiblik Dominikèn, yo mache mete tout ti madanm yo, tout ti fanm yo, epi larive Claude Joseph, yo te bloke sistèm acha ayisyen avèk kann a sik la, nèg yo vin retounen bagay la an banbòch paske depite Benoît Laguerre mete madanm ni e y ale nan nan minis zafè etranjè de kontak avèk imigrasyon, yo pran fòmilè, yo pran 500 fòmilè. Te gen 500 Ayisyen ki yon kote ki rele Puerto Escondido, y ale, y al fè paspò pou Ayisyen yo pou yo te kapab vann yo avèk kann a sik la. Yo fè chak grenn paspò yo a 200 dola ameriken pou yo te kapab bay Ayisyen sa yo pou y al travay nan kann a sik la an Repiblik Dominikèn sou gouvèneman Claude Joseph, prezidan Jovenel Moïse. Men èske Claude konn bagay sa yo? Vin jwe ak vizaj moun la. Èske Claude konn bagay sa yo tou? Li ka pa konnen yo tou? Ou ka pa konnen yo? Sa w ap di la? Bon mwen menm, m ale nan Gary Pierre Paul Charles, mwen te gen vwa Dorlean, DG Dorlean, kote mwen menm m ap pale a DG Dorlean, Dorlean ap di m konsa ke li pa ka manyen Thérèse Longchamp, paske, paske, paske Benoît Laguerre trè pwisan. Gary Pierre Paul Charles fèmen emisyon an sou mwen. Sa misye ap bay la a? Oh, ou t al nan Gary tou? Claude Joseph pat konn tout bagay sa yo. Wi, m al nan Gary, m al nan maten deba. Pierre Matin ta tout bloke m. Lè m rive nan maten deba, se t on afè 1 milyon 500 mil pèso, lajan paspò. Pierre Matin ta tout bloke m. Se Esaïe César avèk Louko ki te kanpe tèg tègèdèk ki te fè m pale. M ale nan radyo Zenith sou dosye sa. Gon moun ki pa konn dosye sa Ayiti? Oh! Men, men, se kounye a Claude Joseph. Bon, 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 bon. Se sou, se, se, se kounye a Claude Joseph vin ap pran, l ap vin jwe avèk peyi a nan sansiblite l. Li kanpe anfas on Libanè ke Siryen yo voye l al batay. Paske Claude Joseph se voye yo voye l al batay Repiblik Dominikèn pou l ka fè nou soufri plis. Paske lè l te konsil, lè Claude Joseph te minis afè etranjè, Ayisyen pa t konn jwenn paspò nan konsila Barahona yo. Wencesclas, se Wencesclas ki te konn degaje l mete grenn nan dèyè l pou l te voye paspò ale wi. Ki fè Ayisyen Higüey. Mesye, tout moun nan sid, se Higüey yo te konn al fè paspò yo wi. E pandansetan, la atè a la, Depite Benoît Laguerre, madanm ni avèk tout Claude Joseph gen tout pouvwa sa yo nan men yo, yo pa t janm bay Ayisyen yon paspò non.